sanzave a fè m rate kou a mesye. Kèt, m ap kontre avè l. M p ap kite sa pase konsa non, m ap kontre a misye kanmenm. Bon isi moun pa bezwen travay. Ou gen jaden w la frè m, depi w fè konbyen tan ou pa vin nan jaden an, se yon gwo pwoblèm li ye. M gon jaden konsa mezanmi, menm ti joumou moun nan pa kite, peyi a mesye peyi a fini vre mesye. On tan pou chak choz. Kounya ou gade ou wè, oh! A pa menm papay mwen yo keyi. Ah, monchè, men sa k pase mwen menm, jou m ta kontre yon moun nan jaden m sa. Li pa bon pou moun nan, sa se vye grimas sa. Mwen m pa lokal, jou m ta kontre avèk yon moun la mwen menm pè Jòda. Mwen li pa bon pou ma moun nan. Sa e vye grimas sa. Ou konprann? M gen jaden sa la menm, ti pòpòt bannann mwen pa vle kite m. Mwen poko menm rès non. Li pa vle kite m. M pa lokal, jou m ta kontre avèk li la gade mwen, m ap piye yon frèt nan jaden m nan. Hein? Ki bagay sa? Hein? Ki bagay sa mezanmi? M santi bagay la ban m pwoblèm. M santi bagay la ban m pwoblèm. Sa e vye grimas sa. Waw, m santi m chanse dèske m rankontre w jodi a. M santi yon lòt bagay nan mwen. M santi m se sèl gason ki gen plis chans sou latè. Ou kwè jenòm sa renmen m vrèman vre? Paske depi lè li wè m nan m wè l pèdi nan mwen, m wè l renmen m tout bon vre. Ebyen kilè m ap pran yon chans wi? M ap pran yon chans. Bon, sa k pase la? M wè n ap kouri, yon mesye ap kouri dèyè nou, sa k pase? A pa tire m wè mesye a vini pou tire w la. Epi m pran, m rale w epi m kouri avè w. Mezanmi! Mèsi Jezi paske w te la. Tou m prale, paske m panse w ka, w ap ka bèl fanm ak. Ben dakò, pridan. Kèt mesye! Kite m rele ti dam nan. Pran yon chans. Alo? Se kiyès silvouplè? Ah ok, mwen byen wi, ou menm? Ok, vrèman, bon m poze w yon kesyon. Èske sa w santi pou mwen, èske se yon vrè lanmou li ye? Oh cheri, pou m byen di w, sa m santi a li plis ke lanmou. Depi premye jou nou te rankontre a, w ap wè kijan m te akwo pou ou. Mwen pa t menm ka idantifye nan ki mond m ap viv dirèk. Sitèlman m te vle fou pou ou bebe. Bebe, m vle fè w konnen ke Lejand renmen w anpil. Ok. Ak yon kondisyon, èske w ap gade m kòmsi se sèl mwen ki egziste pou ou, w ap ban m tout tan m merite, lè m bezwen w ap toujou la pou mwen, nenpòt kote, nenpòt kote w ye, depi m rele w, èske w ap toujou la pou mwen? Bon cheri, mwen pwomèt ou sa yo. Apati de jodi a, m ap viv pou ou, m ap viv pou m fè w bliye egzistans mond lan. Pa gen pwoblèm cheri bebe. I love you. Vrèman cheri? Ou kwè nan sa w di la? Èske li posib pou nou ka rankontre demen? Humm ok, men sa m fè. M ap ekri w pou m di w ki kote e nan ki lè tou cheri. 3. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Ok, pa gen pwoblèm, m ap vini wi. Depi jodi a m deja mennaj ou bebe. Dakò bye. M gen espwa m kareman. Moun yo keyi tout papay yo, yo kraze jaden m nan. Depi lè vòlè sa. Wi se li menm wi madanm. Donk pou nou menm menm. Pitit ou a fin achte krèm mwen nan menm. Li pa janm vin peye m menm. Kòb krèm mwen gen 3 mwa nan menn, li refize peye m. Bon kiyès wap bay konpliman sa la? M pa konnen non, kòb krèm mwen an m vin dèyè la. Kòb krèm ou vin dèyè, ki jan de krèm wap vann konsa menm? Krèm mwen an e pa vòlè m t al vòlè l non. Wè devan lajan m pa konn nan kaka avèk moun. Swa w ban m kòb la pou pitit ou a, oswa m ap voye manda ba nou la. An w ap voye manda ban mwen? Wi, m ap fè manda m voye ba ou. M ap di w byen, pou èske m ap di w pitit, pitit pa m li ye tande. M ap voye manda ba ou a tout pitit ou a. Gade pèsonèl tankou m pou ti devan la soti kote pou soti pou y ap vin ranse avèk mwen. Tandike, men se lè w gen pitit voye se pitit ou fò fò pran desepsyon wi. Gade kote m soti nan jaden m pou lòt la se kote m soti. Pou l vini, pou l fè, pou l fè, pou l fè ou vini. Pou mwen vin ranse avèk mwen. Pou m gen biznis mwen, ou menm a tout pitit ou a nou vini nou prèske kraze biznis mwen an. Lè nou fin kraze l talè pou n al di e ti sina m ye, m pa janm nan kaka devan afè m ok. Hein? Se pitit mwen ki ta vin fè pran desizyon pou w di w ap kraze biznis ou. Ou janm wè granmoun tankou m vin pale de biznis ou? Konbyen kòb, konbyen, konbyen kòb pitit mwen dwe w konsa? Paske se pitit mwen ye fò m peye pou li. Sa e afè pa w li ye lepè. M pa konn sa w ap di m nan la. Antouleka, 25 dola l dwe m. Degaje w ban m kòb mwen an pou m deplase. Ah, se 25 dola li dwe ki fwa ki fwa pale konsa. Se biznis ki ta pou ki ta pou biznis vre. Ban m ba w 25 dola w la. Pase m ap m pral lakay pou m pale avè l, pou m blame l, pou l pa achte bagay moun kredi. Malere m malere, malere m malere. Se 25 dola l dwe ki fwa w ap pale konsa men men kòb la. Bay pitit mwen ye m peye, men m peye kòb la pou li. Ou ban mwen l menm, se pou ban mwen l menm. E ou pa wè nan chase w ap mare kòb nou tèlman di. Madam, madam w pral pase m fin peye w, pa gen sa pou di oke. Madam m fin peye w, al fè wout ou, pa gen bagay pou di, m mèt met kòb nan chase. E si l fè lapli? Se pitit mwen ki fè m nan nan bagay sa. E m fin peye w sa w ap fè la jaden nan toujou. Antoulèka m ale, nou p ap jwenn mwen ankò. M ba ki pitit mwen an? Mesye! Gad kè tifi a vin mank mwen dega. A, fò m al lakay pou m pale a pitit fi m nan. Mesye oo! Kite m ale, pase jan bagay la vin ye la, fò m pale a pitit fi m nan mesye. Bon, aswè m ap kite l dòmi san manje. Ti kòb la m ta achte ba li aswè a, m ap kite l dòmi san manje, m ale, pa gen pwoblèm.